Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja. Se zanmi pa w ki antre lakay ou ansanm avèk yon nouvo videyo sou chanèl la. Mwen di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo, mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne m yo, mèsi ansanm avèk ou menm ki pral abòne ansanm avèk mwen kounye a. Mwen garanti w ke ou p ap regrèt paske ou fè pati fanmi sa. Chanèl sa se chanèl moman an, se sou li w ap jwenn tout enfòmasyon ki ap pase sou rezo sosyo a. Mwen renmen nou anpil mes amours, kontinye sipòte chanèl la. Pa bliye pou nou like videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab premye moun ki konnen lè m lage yon videyo. Youn nan pi gwo atis ayisyèn t ap pèfòme te arive tonbe sou podyòm nan, ok. Te arive tonbe sou sèn nan. Lè m ap pale de youn nan pi gwo atis ayisyèn, m pa bezwen site non l mezanmi, vin al wè kiyès li ye. Ok. M ap pale nou de bèl fanm kreyòl, yon bèl grenn fanm ayisyèn. Men djaz la mezanmi, djaz la pral moute podyòm nan. Hey, bagay. Men fanm nan, m ap pale nou de Ruth. Se de fanm sa m ap pale nou, de queen pa m nan. Ok, m ap pale nou de queen pa m nan, de Ruth. Epi, lè Ruth te tonbe sou sèn nan, mezanmi, bagay la te gentan pran entènèt lan, tout moun t ap poste l toupatou pou te fè videyo a mache, pou lemond te kapab wè l. Ruth li menm ki se yon Will, ki se yon atis ki genyen sèvo, ki pa kite nenpòt ti bagay deranje l, anba chak videyo ke yo te poste, li te antre anba yo, li te fè kòmantè, li te di yo konsa ke se yon bagay konsa ke l ye. Li pa t kite sa yo t ap pibliye a demoralize l, ok? Li pa t kite sa demoralize l. Mezanmi, e Ruth se yon atis ke m renmen anpil paske li konn kòman yo fè bagay yo, ok? Li konn kòman yo fè bagay yo, e li pa kite nenpòt ti bagay ba l gaz. Bon, mwen renmen Ruth paske tout sa yon moun di de li menm, ba l fòs ak kouraj pou li ale vè lavan. Mwen renmen Ruth anpil. Se konsa Ruth t ap pèfòme jou dimanch ki te 15 me a, se konsa li t ap bay pèp la plezi, malgre li te tonbe sou podyòm nan, li te tonbe sou sèn nan, sa pa t anpeche ke li te kontinye bay pèp la plezi. Sa. Te yo gon ezans nan domèn kominikasyon, nan pale a moun, nan resevwa moun, nan relasyon zimèn, relasyon piblik. Du coup, pour le public qui adore, qui adule Natacha, men jodi a se okazyon pou nou menm nan Radio Télé Caraïbes, pou nou fè yon ti pale ak Natacha. Natacha, ban m ti nouvèl nou non. Kite m dabò di ou ke jan n renmen wè w. Mwen renmen nou tou, m gentan damou nou, m fou nou la wi. Mwen byen mèsi, mèsi Radio Caraïbes, Radio Télé Caraïbes pou lonè pou nou mennen m la. Ok. Mèsi. Alò Natacha, premye bagay m anvi mande w, jounen jodi a ou gon siksè fou, kòmsi slogan w tout DJ ap itilize l, moun nan tout kouch sosyal ap itilize slogan w, moun yo renmen tande w, depi w live se tout moun ki anba live la. Siksè sa, kòman w konstwi l? Ah, kesyon sa va pa. A pa dòti jiskaske m rive la. Sa k fè m di sa, paske m te jwenn anpil kritik. M te jwenn anpil moun ki te vle dekouraje m. Men m gon high self esteem, sa vle di m gon estime de soi ke m pa kite moun dekouraje sa m ap fè. Paske m te konnen m ap rive la. M ap fè siksè a sa m ap fè a. Ayayay. Èske, pa egzanp, fanmi w, zanmi w, ki premye ankourajman ou jwenn? De la part des amis, de la part de la famille? Fanmi m. Kisa yo te di w kòm mo d'encouragement? Keep doing what you're doing. Ok. Kontinye fè sa w ap fè, Natacha. Ok, ok. Paske m gen yon slogan pou se rete pozitif. Ok, ok. Akoz de la positivité, paske m renmen rete pozitif, m kwè nan pozitivite, m pa kite anyen. Ayayay. M pa kite anyen. Lè m di anyen, anyen twouble m ni retire sa m gen pou m fè a. Alò, gon videyo m te gade, se apati de la, m di kèt man, madanm sa a gon kote vrèman plezan lakay li, se kote w fin chante ou di, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa, gen vwa. Alò, jisteman, ann fè yon ti rete sou vwa a. Ou pran des cours de chant, ou te nan koral, ou se moun legliz. Kòman vwa sa fè la a? Legliz. Rakonte m. Depi laj de 20 an, m legliz, Corps de Christ, m ap chante, m ap loure Bondye. M se yon moun ki chante nan konvansyon ki gen 10 000 moun, New York. M ale o Kanada, pa Kanada non, m ale Kanada tou, men m ale a Paris pandan 3 ane m ap chante nan gran konvansyon ki gen anpil moun. Epi legliz mwen, m te gen yon gwoup ki rele Femmes de Sion. M ap chante. Ok, ok. Depi legliz m ap chante ti chante nou. Men ou gen enpresyon legliz pèmèt ou rive kote ou rive a jounen jodi a? Men, èske ou gen plis moun legliz dèyè w sou rezo sosyo ou ou gen plis moun ki pa kwayan dèyè w? Ki bò l plis? Lè de. M gen plis zuzu. Legliz tou wi. Aprè zuzu yo, legliz. Ok. Ann al gade, ann al gade kisa zuzu yo ofri w. Kisa yo ofri Natacha? Zuzu yo ofri nenpòt sa m ap fè yo kanpe dèyè m 100%. Zuzu yo se moun ki gen, ki ap travay, moun ki ka depanse, moun ki ka, lè w mande yon bagay, kiyès yo ye? Moun tankou yo. Moun first class, moun entèlektyèl, moun ki kwè nan pozitivite, moun ki kanpe dèyè Natacha. Yo kwè nan, yo kwè nan nanm k ap mennen kò a. Toutafè, toutafè. Natacha, m pral poze yon kesyon ke ou konnen, epi m gen enpresyon ou pral ouvè kò w nan repons lan. Yo toujou di le succès, ça attire de faux amis et de vrais ennemis. De même que ça peut attirer de vrais amis. Ou panse siksè Natacha jodi a? Moi, je t'appelle ma Natcha d'amour. Yes, merci. Ou panse siksè jodi a ba w plis zanmi ou plis ènmi? Oh, siksè m, li ban m anpil ènmi. Anpil ènmi. Epi lè fini tou, li ban m anpil zanmi tou. Li vin, akoz de ènmi m genyen, vin fè zanmi yo soti kote yo te kache a, les zuzu, epi pou yo vin rekonèt vrè Natacha a, epi yo back up mwen. Ok, ok. Men, m konn kòman w jere zanmi yo, di m kòman w jere haters yo, di m kòman w jere jalou yo, di m kòman w jere ènmi yo. Comment tu les gères? Dis-moi. Laisser aboyer les chiens. Yo pa konn, chyen pa konn kouri dèyè machin ki kanpe. Ah, fò machin nan ap mache. Pou l kouri dèyè. Gad yon slogan. Chyen pa konn kouri dèyè machin ki kanpe. Se pou machin nan ap mache pou l kouri dèyè l. Chyen non pli pa janm al lakay tayè. Se kay bouche. That's it. Tout ot, depi w ap fè siksè. Mesye B, sa se mon nom à toi. Oh. Mesye B. Ouais, Bimi Bobrega. Ah, fè jalouzi. Ah ouais, fè jalouzi, mesye Guy, mesye G. Ouais. Donk depi w ap fè siksè, se toujou konsa. Ok. E w ap jwenn des opposants. Ok. Jezi te gen opozan. Non, m sonje sa. M sonje sa jiskaske yo te kloure l sou kwa. Le bois du calvaire. Natcha, sa m vle mande w kounye a. Èske m se premye moun ki rele w Natcha? Sa se non pa w e m pa vle lòt moun ban mwen l. Alò, Natcha, ann gade yon lòt ti kote avè w. Nan le côté business de l'affaire. Fò m di moun yo, avan m te fè entèvyou a, avan mwen menm ak Grégory te kòmanse entèvyou a, de tanzantan w ap resevwa moun, e m te menm felisite w pou jan w akeyi moun nan, jan w fè relasyon piblik, jan w trete customer yo. Ann gade kisa Natacha genyen atravè popilarite l sou rezo sosyo, atravè sa l ap fè yo. Kisa sa pote pou ou an tèm dafè? M pa mande w chif, men an tèm dafè, èske gen anpil piblisite, gen anpil moun ki ba w kòb? An tèm dafè, qu'est-ce que tu as? M jwenn anpil piblisite e m gen bon pwodui tou. Yo achte yo nan men m paske m kwè nan kalite, non pa kantite. Kalite, depi w se yon machann, ou kwè nan kalite, w ap fè siksè. Se pa tout lè pou fè kantite paske piblik m gen an plis se zuzu. Wè, wè, wè.